Bonjou, bonswa entènèt, se yon plezi pou Chasten News antre lakay ou jodi an e nou pral pale ou de yon peyi ki rele Repiblik Dominikèn, nou pral fè yon lejè diferans antre Ayiti e Repiblik Dominikèn. E aktyèlman la, jan ke nap gade nan videyo a, nap filme yon zòn ki rele Santiago, se dezyèm vil peyi Repiblik Dominikèn, se yon trè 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 bèl vil e ki konparab avèk Santo Domingo, gen anpil moun ki di l pi bèl. Bon, nou pa rantre nan sa, sa a se son de fanatik, men se yon trè bèl vil jan ke nap gade nan videyo a la, nou pran tan pou nou filme l pou ou, pou nou moutre w kèlke bagay nan vil sa a. E se yon vil ki avanse trè vit, menm jan peyi an tou. Nou wè se yon peyi ki avanse trè rapid, se yon peyi ki an konstriksyon e toujou gen travay konstriksyon nan peyi sa a, anpil bagay ap konstwi. Men poukisa yo avanse rapid konsa e konbyen tan Ayiti ta bezwen pou nou rive nan degre Repiblik Dominikèn? N ap bezwen anpil tan paske yo fè anpil anpil travay e jan ke n ap gade ti zòn sa la, se yon zòn rezidansyèl, Nou ka menm fè yon konparezon ant New York e zòn sa n ap gade nan Santiago a. Se yon trè bèl zòn. E sa se nan lari a nou ye la, n ap fè yon ti filme pou ou. N ap montre w kèlke pati nan Santiago a ki trè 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 bèl e ki atire anpil touris tou. E jan ke n ap gade a, sa se yon videyo nou fè o bi pou nou konsyantize chak grenn Ayisyen e chak grenn dirijan ayisyen avrèdi. Pa sèlman nou rete la pou nou goumen, pou nou bezwen pouvwa, men tout pouvwa sa yo ke nou bezwen an, men poukisa? Sa n pral fè avè l vre? Èske gen yon bagay serye nou pral fè avè l? N ap gade peyi vwazen nou ki se Repiblik Dominikèn, jan ke l ap travay, chak jou l ap travay, men sa ki fè m plis mal la, se paske travay sa yo ap fè a la, yo itilize Ayisyen kòm manèv. Sa vle di tout bilding sa yo ke n ap gade nan videyo a la, pa gen lòt moun ki fè l, se Ayisyen. Se menm Ayisyen ki ap fè yo. Mwen gen enpresyon ke depi yon moun ou vin nan Repiblik Dominikèn, w ap wè sa m ap pale w la. Tout bilding sa yo k ap konstwi an la, se Ayisyen k ap konstwi yo. Se Ayisyen ki bòs mason an, se Ayisyen ki tout bagay. Bon, esepte enjenyè. Bon, gen kote se Ayisyen ki enjenyè. Se pou nou moutre w kijan ke se yon peyi ki itilize Ayisyen yo li menm pou l konstwi. La, n ap montre w Santo Domingo, se yon trè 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 bèl vil e se kapital peyi a, a vrè di. Se yon vil ki bay anpil, anpil gwo moun e anpil touris vin vizite l. A vrè di, li merite sa tou paske yo menm, yo pa rete sèlman ap goumen, yo pa rete sèlman bezwen pouvwa. Lè yo rive sou pouvwa, yo pa fè anyen serye. Men yo la jis pou travay pou pèp la. Dirijan yo la pou yo pote yon bagay pou pèp la. Tout bon, jan ke yo te di nan lè yo ta pral nan eleksyon. Se sa. E jodi an, anpil jèn kite Ayiti, y al nan Repiblik Dominikèn. Poukisa y ale? Y al chèche lavi, paske lakay pa ofri yo anyen. Men lè yo rive, y al pran desepsyon, imigrasyon ap pran yo, ap voye yo tounen. E laplipa ladan yo, se son de jèn ki fòme nan peyi yo. Se jèn ki resevwa de wo edikasyon. E nou wè, jèn sa yo, se jèn ki te ka itil peyi yo. Mwen menm sa ki fè m mal la se paske m ap pase nan de bilding ki ap konstwi, nan de konpayi de konstriksyon, m ap wè de jèn k ap travay, men jèn sa yo, y ap travay pou peyi a, y ap travay pou Repiblik Dominikèn, men jèn sa yo te ka nan peyi yo pou y ap pote de zapò, pou y ap pote èd yo avèk peyi a. Men malerezman jèn sa yo se pou lòt peyi y al travay, jèn sa yo gen anpil kapasite, yo plis pran tan yo pou y ap konstwi bilding nan lòt peyi tankou Repiblik Dominikèn. Men sa k fè tout sa? Se paske peyi yo pa ofri yo anyen, yo ta se yon plezi pou m ap ofri peyi m, pou m ap travay pou peyi m. Men lè ke m ap travay pou yon lòt peyi tou, bon, sa vin fè ou pa ka di yo non. Se tout sa ke nou pote pou ou nan videyo sa. Jis nou ta renmen tout moun pran konsyans pou nou wè kòman bagay yo ap mache. Mèsi.